Mwen salye chak zanmi m yo maten an ki toujou tande m sou TikTok, sou YouTube. Nou deja konn kiyès k ap pale a. Mwen gon misyon espesyal pou nou maten an, yon grenn pawòl espesyal sur le peuple haïtien. E kote m chita la a, mwen gen drapo peyi a e ki nan mayo mwen, mwen vle fè yon bagay pase ke Dye leve m avèk li maten an pou pèp ayisyen. Kòm mwen pa gen anpil ekout, men m ap di nou sa, tout moun ki wè videyo sa a, pataje l avèk zanmi w, pataje l sou gwoup ou pou l kapab rive lwen. Kisa Dye leve m avèk li maten? Ayisyen, nou se edmi pwòp tèt pa nou. Ayisyen, nou se edmi nasyonalite nou. Ayisyen, nou se edmi richès nou. Ayisyen, nou se edmi devlòpman nou. Ayisyen, nou se edmi peyi nou. Nou se edmi manman nou ak papa nou ki egziste. Kòman pou yon moun fèt nan yon peyi, se la li grandi, li pa konn anyen de peyi. Li pa konn lang peyi a, li pa konn lang nasyon l lan, lang manman l ak papa l, se lang sa yo ki ta pou dirije peyi a. Sa vin pèmèt nou menm, timoun Ayiti yo, ti Ayisyen yo, nou vin edmi manman nou, nou vin edmi papa nou. Paske nou tout se lang lòt nasyon nou pwatike. Diplòm ki nan men nou an, se diplòm lòt peyi, men pa diplòm peyi Dayiti. Nan tout peyi ki egziste sou latè, se sèl Ayisyen ki pa gen yon diplòm lang manman yo, lang papa yo nan men. Tout nasyon k ap byen mache sou latè, se diplòm peyi yo ki pèmèt y ap byen mache. An Frans, timoun ki an Frans yo diplome nan franse malgre lang manman yo ak papa yo, avan yo chèche yon diplòm nan yon lòt lang. Kòman pou yo ta fè pou peyi yo pa byen dirije? Men nou menm Ayisyen, nou se edmi pwòp tèt pa nou. Nou pral wè kèlke choz. Nan tout peyi sou latè, se sèl Ayisyen wi, ki gen yon diplòm lòt peyi nan men l. Mwen gentan di sa. Men wè tout lòt nasyon yo, yo diplome ak diplòm lakay. Kèlkeswa peyi nou wè k ap byen mache, se paske se avèk lang manman yo, lang papa yo y ap dirije peyi a. Y ap dirije peyi a. Gen 195 peyi endepandan, kòm lasyans di l, 197 peyi, kòm lasyans di l, reyalite 330 peyi, se lasyans ki di l, men pa fin klè, yo toujou mete anviwon. Ebyen m vle di nou, tout moun k ap tann chanjman peyi Dayiti, se ak gwoup moun sa yo a, ki gen diplòm fransè nan men yo a, n ap tann pou peyi Dayiti devlope, nou chire, Ayiti p ap janm devlope, paske Ayiti gon konfizyon pa piti, sè ke lang k ap dirije peyi Dayiti, lwa k ap dirije peyi Dayiti a se lwa lòt nasyon, men se pa lwa pèp ayisyen. E dabò Ayiti ta dwe gen inivèsite kreyòl. Yon ti Ayisyen ta dwe diplome nan kreyòl avan l aprann yon lòt lang. Tout lòt peyi k ap byen mache yo, espesyalman, ki sa yo fè? Pou yo byen mache, se lang manman yo ak lang papa yo k ap dirije peyi a. Plis ke tan gwoup moun sa yo k la, Leta sa a ki sou tèt peyi a, se yon bann nèg ki diplome an fransè, An, se diplòm fransè ki nan men yo, tout sa y ap jere se fransè y ap pale, pèp la pa tande sa y ap di, ebyen sa vin pèmèt pèp la vin tèt anba, tout moun k ap dirije peyi Dayiti tèt anba, paske se pa lang ayisyen k ap dirije peyi a, se pa lang kreyòl la, eskize m, k ap dirije peyi a. Toutotan nou pa tounen peyi Dayiti alabaz pou nou chanje sistèm sa yo a, pou se kreyòl k ap domine peyi Dayiti, nou p ap janm ka fè anyen pou peyi a. Se pawòl sa m te pote pou nou maten an. Tout moun, avan yon moun fè yon analiz de sa m di a, al gade figi w nan glas, byen gade pou wè sa m ap di yo, èske yo reyèl. Se pa mwen k leve ak pawòl sa, se yon pawòl Lespri Bondye soufle anndan m pou m pale avèk nou. E kèlkeswa moun ki ta vle pale mal de sa ke m di a, li menm l a jwenn avèk Lespri Bondye. Mwen salye nou yon lòt fwa ankò nan non Jezi.